erè pa sipoze janm fè lè w al mande yon viza. Premye erè w pa sipoze fè lè w al mande yon viza, ou pa dwe janm souzestime konsila kote ou pral mande viza a. Tankou pa egzanp, ou pral mande viza dominiken, ou gentan ap di, a la Sendomeng, ki mele m yo pa ban mwen l, la Sendomeng, ki mele m yo pa ban mwen l. Pandan ke ou pa menm konnen ki bagay ki plis enpòtan ki genyen Sendomeng, ki konparezon ou ka fè ant Sendomeng avèk peyi w. Ou pa dwe janm fè sa, souzestime kote ou pral mande viza. Dezyèm bagay ou pa dwe janm fè, konsil la pa zanmi w, lè w parèt ou pa dwe ba l lanmen. Dayè konsil la p ap ba w lanmen. Depi w parèt l ap di w bonjour madame, bonjour monsieur. W ap reponn li sa l di w la. Ou pa dwe pou ap ba l lamen paske l pa zanmi w, pou ap di l Bondye beni w. Ou pa vin legliz, ou pa vin preche la. Pou ap di moun nan Bondye beni w. Twazyèm bagay ou pa dwe janm fè, pa janm panse ou kalifye davans. Ou poko gen viza nan men w pou panse w kalifye. Lè w panse ke ou kalifye davans, sa vle di ke ou pral panse depi w rive devan konsil lan, ou pral deja mete nan tèt ou ke ou deja gen viza. Lè sa sa pral pèmèt ou mal reponn ansanm avèk kesyon ke yo pral poze w yo. Lè sa ou pa dwe janm poze e panse ke ou kalifye davans lè w pral mande yon viza. Katriyèm bagay ou pa dwe janm fè, pa bay dokiman yo pa mande w. Si yo pa mande w yon dokiman pa bay li. Ou vin mande yon viza, se yon viza ou vin mande. Ou vin avèk papye tè, papye fich bòlèt, ou te gen nan loto. Sa sa regade konsil la ke w te gen nan loto. Si yo pa mande w papye, pa bay li. Si yo bezwen yon papye y ap mande w li. Dayè tout enfòmasyon ke yo bezwen nan men w nan, ou te gentan bay li nan fòmilè ke w te ranpli a. Senkyèm bagay ou pa dwe janm fè lè w pral mande yon viza, pa bay yon moun ki ilegal nan peyi a kòm referans. Bon, moun nan ilegal pou tèt li, lè fini ou bezwen bay li pou referans. Moun nan antre nan peyi a ilegal, li poko menm gen papye, ki moun ou chwazi bay kòm referans se li menm. Ou pa dwe janm fè bagay konsa. Sizyèm bagay ou dwe konnen, nan moman entèvyou ou pa gen dwa janm distrè. Lè w distrè nan entèvyou a sa ka koz ou reponn kesyon ke yo pa poze w. Lòske w al mande yon viza, ou kanpe devan konsil lan, ou sipoze kanpe w ap gade l fiks. Se li k pou bese je devan w. Ou pa gen dwa pou kite konsil la se e ou menm k ap gade agoch, w ap gade adwat, ou distrè nan telefòn. Non, pa janm fè erè sa lè w al mande yon viza. Setyèm erè w pa dwe janm fè, pa bay dokiman ki pa koresponn. Pa egzanp, ou di ou prale Chili, lè w parèt devan konsil la, lè l mande w dokiman, ki dokiman w bay, ou pral Brezil. Èske sa bon? Ou di ke w ap desann nan otèl, lòske w rive, lè yo mande w papye rezèvasyon otèl ou, kisa ou te mete nan rezèvasyon an, ou te di w ap antre 10, ou ap retounen nan le 15, lè w bay konsil la, w ap antre 10, w ap tounen le 25. Èske l bon? Sa se yon refi tèt dwat ou vin chèche. Uityèm bagay ou pa dwe janm fè, pa eseye fè konsil la pran pitye pou ou. Konsil la pa gen pitye l pral pran pou ou. Paske dayè moun li pa menm gen tan pou tande tout sa w pral di. Oh silvouplè mesye le konsil, silvouplè m malad, silvouplè m ap viv Chili, bagay yo pa bon pou mwen Chili, m gen 10 pitit Ayiti, madanm mwen m pati kite madanm mwen ansent, tanpri mesye le konsil ban m viza non. Non, ou pa dwe janm fè yon bagay konsa lè w al mande yon viza. Nevyèm e dènye bagay ou pa dwe janm fè, pa bay konsil la presyon. W ap di konsil la ke se nan antèman ou prale, ou vini jodi a ki se 27, ou w ap di konsil la ou pral nan antèman le 28, li sipoze voye paspò a ba ou la demen si Dye ve, oubyen w ap di l pral nan antèman le 5, paspò, konsil la di w paspò a ap vini, w ap jwenn paspò a le 5, ou menm ou di ou sipoze jwenn paspò a le 2 oubyen le 3. Non! Lòske w te konnen ke ou ta pral nan yon bagay, ou sipoze prepare davans. Pa bay konsil la presyon paske konsil la pap pran nan presyon. Se tout sa ke nou te pote pou ou jodi an. Nap tann ou pou yon lòt edisyon parèy. M renmen nou tout anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka konnen kòman nou pou nou mande yon viza tcheng tcheng.